pral di tout bagay. Men mwen menm mwen di sa, m ap goumen avè nou pou nou sispann fouye dwèt nou nan dyakout zaka dyakout pèp la. Fò n sispann. Paske mete kouran nan peyi, se pa zafè prezidan li ye. E m pa t vini, m tande se sa n t ap mache di, pou m te retire yon gwoup moun pou m mete yon lòt gwoup. Depi lè m monte prezidan, mwen rele nou tout ki te nan kouran an. Dayè m vwayaje avè nou, m ta pral a Pari an desanm 2017, nou tout te nan menm avyon avè m, nou tout te nan menm otèl avè m. M ap pale jodi a. Chak tan yon moun monte prezidan l ka fè yon bagay pou peyi a, nou dyabolize l, n asasine l, nou fiziye l, nou egzile l. Sa fò l sispann. E se sa k fè m te di premye me a, m te di l, m tande tout moun pran l, m ap redi l ankò. Pitit la, l ap fèt! E si se sezaryèn nan k pou fèt, kouto a men ni. M ap koupe vant la, m ap sove ni pitit la, m ap sove ni manman an. Se li m te di. E se sa m ap fè. M pa konn fè krim. M konn sove moun. E se li m te di, se li m ap fè. E se li k ap fèt nan zafè kouran la a. N ap sove ni pitit la ni manman an. Sa vle di, bistouri a toujou la pou opere manman an. Paske se yon operasyon k pou fèt nan sa nou ye a la. Jan n wè a, pitit la p ap ka fèt nan kouch nòmal ankò. Se sezaryèn nan k pou fèt. E l ap fèt. Chak moun pran chaj ou. Yon moun ki pa vle l fèt tou, m repete l ankò, kanpe sou kote. Lajistis ap la pou ou. Paske peyi sa a nou twonpe l twòp. Se nou k gen lajan, se nou k ka pran moun pou ekri tout kalite bagay sou moun. Asasinen karaktè moun, detwi moun ak kout plim nan rezo sosyo, sa fini. Jodi a m di, kanpay elektoral mwen te fè a kote m te di, Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Se moman sa k tounen. M tounen nan moman pou m pale ak pèp la, pou m pale ak nou tou. Pou m di nou sispann. Sa n ap fè a, nou kòmanse fè l twò lontan. N ap fè l depi 17 oktòb 1806, nou tiye Desalin. Depi lè sa a, nou pa janm sispann fè l. Jodi a nou menm, pitit sòyat k al lekòl, nou di sètase. E nou di tout moun kanpe. Frennen. Se antant nou bezwen. Antant ant moun wouj ak moun nwa. Antant ant moun rich ak moun pòv. Antant ant moun lavil ak moun andeyò. Se sa n mande. Antant ant dyaspora ak moun k ap viv ann Ayiti. Se sa nou mande. E se li n ap fè. Si w pa vle fè l, n ap mete w sou kote. Paske fòk li fèt. Peyi a pa kapab ankò. Sètiswa divize pou reye a, moman sa a fini. Leta, se li ki gen tout mwayen yo.